Alo. Sa k ap fèt la, bay? E wi, andeyò m ap moute la, wi menn. Sa t gen? Aksidan? Kote l ta prale? Machin Pon Sonde. Ki bagay? E frè manzè a menn andeyò lavil la yè m ansanm avè misye m di m ap vin andeyò. Waw enben men andeyò m oblije fè m oblije pase kay misye la pou m di kay hein? Ya m ap oblije pase bay nouvèl la monchè. Pandan m se sa menm. Epi demen si lè m gen pou m desann lavil wi menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye! Merd! Gad kot sè a mouri mesye, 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 mesye. Yon sèl manman, yon sèl pitit. Bèl, banm pase lakay la, m di ti mesye frè, m di mesye sa. Ti Mak. Bon, tonton, kòman w ye? Sa k ap fèt, koulè? Trè byen, wi. Kòman sa ye menm? A, ou konnen nou la, wi. Ou anfòm? E manman w, kòman l ye? Ah, depi yè l nan mache l poko janm vini. Nan mache l poko janm vini? Wi. Enben, vini, vini, vini m gon pawòl pou m di w. Ou gon bagay w ap di m? Ou pa janm pran nouvèl tonton w? Non, m pa janm pran nouvèl. Li pa janm vin isi a tou non. M pa konnen se lèd bouk la twò bagay. Li pa janm vin nan bouk la menm. M t ap pale avè l yè. Yè m te ansanm avè misye. Ah, e vre kòman w wè l? Li pa twò byen. Ok. Monchè, pa gen yon bagay m ap di w la. Kisa l ye la tonton? Pandan m ap sot lavil la, m moute Jan. Ou rekonèt Jan wi? Non, m pa konn moun sa non. Ah bon, ok. Misye se yon chofè machin. Misye rele m la, li di m, monchè, manman w fè aksidan. Kisa? Manman w fè aksidan. Dezole. Ki bò l ye tonton? Lè nou pral nan mache a, yo di m li fè aksidan. Lè misye di manman w mouri. Kisa? Manman w mouri. Met gason sou ou, met gason sou ou, monchè. Kèt, met gason. Misye, manman misye pral nan mache, li fè aksidan, li mouri. Depi kilè? Mwen kounya la menm. Yo ban nou nouvèl la. Yo apèn, yon chofè ki apèn rele pou. Oh, prensès la chita, epi mwen menm ni, m abiye pou m al dèyè travay pou m okipe w, se pa vre? Ban m di w yon bagay ou menm nan. On prensès ou ye anndan kay la, oubyen ou la pou ka ede m ansanm avè travay anndan kay la? Di m non. Di m non sista, kòman ou prale ou bèl konsa? Ou pa kite m fouti chita trankil. Lapli ap tonbe cheri. M pa ka soti kounye a. Tankou mwen lapli ap tonbe, se pa mele m non l ap tonbe. Mwen se travay m ap mache chèche non, m pa ou menm. E ou gen anpil travay ou ta sipoze fè anndan kay la, netwaye kay la, fè manje, paske ou pa fè anyen la ankò. Oubyen ban m chita lakay la, ou pran lari a. Men sista, e pa konsa pou w ta pale avè m. Depi lè m wè manman m ak papa m fin mouri a, ou chanje ansanm avè m, ou diferan. Se yon bagay m ap chache sou nèt la la pou m kapab travay, pou nou kapab achte kèk ti bagay nou manke anndan kay la toujou cheri. M pa konprann ou. Ban m chita pi byen m pale ansanm avè w. Bon, Mwen menm, lè m lage kò m nan lari a, se pa sou nèt m ale non. M wè ou se sou entènèt ou ale. Mwen pa sou nèt m ale cheri a. Se kò m lage nan lari a. Depi m tande w ap pale de manman m ak papa m ki te mouri. Manman m ak papa m, lè yo wè yo te gen tout bagay sa yo, se travay yo te konn travay tou wi. Epi ou menm ou chita w ap kale wès. E sa, e kras ou renmen. Ou renmen viv sou kras. Bagay kras sa w ap di a. Bagay kòm nan se pou m avè w yo ye. Ou pa konn sa? Yo pa pou lòt moun ankò. Se pou mwen menm avè w manman papa m te mouri kite yo. M pa menm lè w ap di m sa non. Men fò asepte l. Fò asepte l wi cheri a paske se chak jou leve chita al sou nèt. Genlè kèk nèg w ap chache sou nèt la w ap di travay. Travay m ap chache cheri, ou pa tonm konsa. Travay. Bon mwen si se travay w ap chache a. Men ni travay. L ap gade lòt moun k ap byen pase sou nèt la. Moun yo byen pase w. W ap chache travay. Gade machè, m pa ka nan pale anpil paske ou gentan gate sanm la. kay chita. Medam, kijan nou ye la? Bonjou tonton, chita non. Kijan sante a ye menm? Trè byen. Kòmsi ou menm nou pa konn di bonjou? Bonjou tonton. Kijan w ye nyès mwen? Ou byen? Sa nou regle menm? Pase depi nan 3 jou m pa vin la, m pa wè nou. Kisa nou regle menm? M byen kontan w vini la tonton, paske m anndan kay la tèt mwen chaje, tèt mwen plen, li vle esploze, m pa ka sipòte ankò. Nan ki fason? E pa Katiana k ap ba l pwoblèm anndan kay la. Ki jan de pwoblèm li bay? Sa vle di lè w metafò la, ke l manyen l oswa? Pale m byen pase jan m wè Katiana ye la, pase m wè se yon timoun ki trè saj, pase yon timoun ki trankil, mwen m pa kwè li te ka rive nan kont ansanm avè w. Poukisa? Bon, m te bezwen madanm nan la, m te pwofite rele l pou n fè yon ti pale. Mon amour! Chéri! M bezwen w la, ou ka vin kote m silvouplè? M ap vini. Baby poko fini? M ap vini. Bon tonton, mwen menm, depi lè manmi ak papi fin mouri, mwen m lage kò m deyò a chèche travay pou m peye lekòl Katiana, mwen menm m pa al lekòl, mwen m al chache travay pou m peye lekòl li. Li pa fè manje, li p ap netwaye kay. Bon si mwen m al chache travay, ou ta sipoze fè travay anndan kay la. Lè m vini se mwen k pou monte chodyè met anwo ankò. M pa ka nan bagay sa. Swa li menm li lage kò l deyò a, epi mwen menm mwen rete anndan kay la m ap fè menaj kay yo anndan an. M pa ka nan radòt sa. Ok, sa vle di ke ou al chache travay, li menm li rete lakay la, ke li p ap fè manje, ke li p ap fè anyen lakay la. Men m ta renmen se nou de a manman nou mwen kite, m pa ta renmen pou n ap viv chen manje chen. Dakò? Kounye a mwen menm mwen pral poze Katiana kesyon pou sa k ap pase. Lè w al chache travay, paske w vle w ap chache lavi pou li, epi lakay la, epi li pa ta vle fè manje lè w vin sot travay, se w jwenn pou manje. Fò m ta konnen poukisa. Men tonton ou konnen fò m etidye, ou konnen lekòl la, m pa ka kite lekòl la konsa. M pa ka chita konsa. Fò m fini, fò m aprann yon bagay demen si Dye vle. Si m chita konsa, m p ap vo anyen nan lavi a. M pa ka fè kon wè li menm k ap mache nan lari avèk ke vag. Dakò, Katiana. Mwen se tonton w. M tande kote w pale. E m konprann ou. Men Jessica di m konsa, lè l al dèyè travay, lè l vin sot travay, li pa jwenn manje lakay la, ke jwenn bagay yo gaye. Ke m ka konprann ke w al lekòl, w ap etidye, se yon bon bagay w ap fè. Paske nan lavi a, lè w lekòl, ou kenbe koutim lekòl ou, ke w ba sa valè, ke w ba sa enpòtan, ou fin lekòl ou, desi Dye vle vrèman ke w ka konn kisa sa vle di desi Dye vle. Men, m ta renmen ke lè nou de sa lakay la, m pa ta renmen pou nou viv chen manje chen, epi si l ke li pati, l al dèyè travay, se ou menm l ap ede tou. M konprann men kote w pale, men li menm tou m tande kote l pale. Se ou menm l ap ede, fò w kapab fè manje kite. Wi tonton, pelo tout bagay yo sèl sou kont mwen Jessica kite yo, vire tounen tout bagay se mwen, lave, pase, fè manje, m santi m bouke, m pa kapab ankò, m ap etidye vire tounen, fò m fè rechèch sou nèt la, tout bagay sa yo, tout bagay sèl sou kont mwen, m pa kapab ankò m santi m bouke. Mwen w ap vin di, e mwen menm ki nan lari a chak jou, m pa bouke. De sizè pou sizè m ye, li ye la wi. Depi sizè mwen pran lari a, m ka ba w kòb pou etidye, kounye w ap vin di m konsa w bouke anndan kay la. Anben pran lari a, w a wè kote l pi bon. Dakò, m konprann Jessica, men diskisyon an m pa renmen l paske m pale avèk nou, m fè nou fè yon ti met yon pwen sou sa, m pa renmen diskisyon an, epi menm si se ou menm ki pi gran nan kay la, fò w ka konprann nou pale ansanm avè l tou, dakò? M te pase wè nou, m p ap gentan pase wè nou ankò, epi afè diskisyon an ke m pa renmen. Dakò, tonton. Dakò? Ya. Anben nyès mwen m ale tande, m pa rete tande. Ou tande? Ou tande? Vini. Epi fè vit tande. M ap okipe w cheri a, kò w ap bat la. Miyò pase m. Tout bagay sou kont mwen isi a. Jessica chak jou ap mache, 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 mache. Mwen menm menm m ap fè tout bagay. Men li bliye genlè se pa betiz. Ok mon amour. Ah, m te gentan chagren la, men. Konnen m t ap pike telefòn nan, lòt bagay m pa t gen anyen pou m te fè. Ou t ap pike telefòn? Sa w t ap pike konsa? M t ap gade kèlke bagay sou Facebook, e pa anyen non. Ou ka di m ki bagay? Se a, lòt bagay m t ap gade. E pa sa w panse a non. Bon, m byen di w mwen jalou anpil. Konnen sa m p ap twonpe w. E vre, paske kè m piti, m pa ka gen bagay m pa ka sipòte nan kè mwen. Non, m p ap fè anyen ki mal, bebe. Ok mon amour, jis m rele w la paske gon bagay pandan m chita la m ap panse. Tande, m ap panse byen e pa rete m alèz e m ap fè kèk vizyon, kèk choz. Ou konprann? A di m lè m ka esplike w. Men m gon prim pou sa. Èske ou ka di m sa m ap panse a la? M pa ka di w sa l ye non. M pa ka devine l. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Dèske w pa ka devine li, m ap di w li. Di mwen non. Dakò. Pandan m chita la, di ke m panse m gon sipriz pou ou. Di m ki sipriz? Dakò. Èske w pa ta renmen nou ta fè ti soti? Wi. E vre? Wi. Pandan m panse la, avè zye m panse pou n ta fè yon ti soti nan kote w vle. Ki kote w ta vle m mennen w? M ta byen renmen sa, paske m gen anpil tan m pa soti, nou ta al manje yon ti pwason oubyen al fè makèt. Pa gen pwoblèm cheri, se sipriz sa m gen pou ou. Mèsi. Sa w regle menm pitit? Anyen non pitit, ou konnen m la, m ap etidye. Ok, li bon konsa wi. Apalan de sa, kòman w te pase 14 fevriye a? Te pase byen, tout bagay te byen. Te nan yon bya, nan yon plaj ak mennaj mwen. Ah bon, nou te byen pase nèt? Sa mennaj ou fè w kado? Bon, li te fè m kado yon telefòn men m pa t renmen l. M te chanje l. Ah, di byen sa mennaj mwen fè m kado non. Bon, sa l te fè w kado? On nounous. Li fè m kado kòmsi se yon timoun piti m ye. Men sa pa gen anyen ki mal non. Kounya la yon moun ba w sa w ap di se yon kado l ye? Non, si se mennaj ou fè w kado l, ou ka pran l, paske pa gen anyen. Mwen m pa rele sa kado, mwen di se pa se kado pou fè m kado yon telefòn, oubyen yon lòt bagay rad, kèk kòb lajan, ki bay nounous sa, kòman m pral avè l? Li ka pa t gen kòb. M pa bezwen bagay sa yo mwen menm. Mwen se timoun pou yo bay li. Bon se granmoun pou m pral avè l. Bon mwen nounous sa m pi renmen wi. Ki koulè l fè w kado? Yon wouj. Yon wouj e blan. Mwen renmen nounous koulè woz yo m renmen anpil. Mwen menm pita kouzin mwen nan li m pral ba li. Mwen pa bezwen bagay sa. Pandan de sa, ou pa wè Katiana, Jessica? Non, m pa wè l non, konnen m pa soti. Ah, tifi sa pwoblèm. Kisa l fè menm? Li panse li te santi Jezi yon bagay, se sa l ap mache menm pran pòz menm zi l pa ka kase. Ap plede pran pòz menm pale pa ka pale fò menm non. Kounye a rive pou wè sa l ye wi. Li pran pòz. Wi, li pran pòz, li pa ka leve pye l, sesi sela, yon pakèt bann radòt. Bon, m pa konn lè fasil, paske w konnen m pa soti. Apèn 2 fwa konsa m wè l. Mwen m pa wè medam sa yo. M te wè yo depi lòtrejou bagay pase m gen kèk tan m pa wè l ankò. Li ap pran plezi kèk kote. Sa k pou di w, medam sa yo kraze ankò peyi lòk. Si w pa konn sa w ye w p ap konnen. Chet mesye, kouman manman rive pou mwen jodi a la mesye? M pa yon blodè pa menm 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 posib yon fason mwen sèl la. Kouman m pral jere sa la mesye? Oh! Yeah! Kisa m wè papa? Yo si. Yo sak gen la menm? Ay, move lavi papa. Ah! Bagay yo pa bon menm non menm. N ap pale yon lòt fwa. Ok, bye bye. Chè wap kale swa pou nèg. Kote sa menm, mizè menm, pwoblèm, ou konn kijan lavi a ye menm. Tout Kote pwoblèm sa ye nèt? Tout kote la. Tout kote nèt, tout kote. Bagay yo pa bèl menm non, menm non baz. Monchè, di m non nèg, tankou fèt 14 fevriye a, di m non kouman w te pase l non avan. Monchè, bagay sa pa pale de bagay sa menm. Mwen, si te pou mwen frè m, gon seri de fèt ki pa t bezwen egziste non baz. Ò, ou konnen kijan lavi a ye. Ah monchè, mwen menm baz, lè m ap reflechi, 14 fevriye a se yon pi gwo fèt. Pi gwo fèt nan pou vi m te ye. Enben sa w konnen k pase, lavi a ba w rezilta a, mwen m poko jwenn pa m nan. Ki rezilta l ye la? Ou jwenn rezilta pa w la deja, mwen m poko jwenn pa m nan. Pa di m non nèg. Bon, mwen dat m ap chèche rezilta pa m nan, m poko ka jwenn li non men. Yo travay di menm. Monchè, an jwèt pou sa nèg. Gon fèt, gon ti anbyans mwen pral patisipe ladan l. Men m pa konn si w ap disponib pou mwen non nèg. Yo, bon, kòm m pa konnen kisa l ye, bon, m pa, ou konnen. Gen kèk bagay ou pa ka kouri pran desizyon nan yo konsa. Fò w ta konnen byen sa l ye an epi avan pou al patisipe. Kisa l ye menm? Monchè, yon ti jounen, m gen de ti medam ki envite m yon ti jounen. Men la m di m gon grenn 5 mwen la, obliga fò m lage l nan ti kont nan konsa. W ap panse. Monchè! W ap panse, se men sa w fè. Non monchè, fò nou al. Non, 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 men sa. Èske w pale yo de mwen deja? Ah monchè bon wi nèg. Gen lè w pa konn kiyès Patrick wi nèg. Pa fè sa monchè. Yo, men sak pase, gon grenn bagay, m te di w sa deja, gon grenn bagay. Mwen, m avid. Pòch an m avid. Monchè, gen lè w pa tande twòp. Gen lè w pa tande sa m di w la. Pa, depi w ak Patrick baz, ou pa bezwen anyen sèlman. Pase ak fresh ou sèlman. Yo, ok. Fòk yon boutèy nan men w sèlman, m pa ka ba w boutèy la tou non nèg. Dele ou la fason m ap degaje m pou m jere sa kanmenm. Ou konprann non? Depi w pale m de medam, sèlman mwen menm, depi fi yo egoyis mèt la, mwen m pa nan fi ki egoyis. Non monchè. Se ban m tout depan m, se jere m. Ou pa gen foto la, ban m yon foto. Ah monchè, m p ap ba w manti nèg. Kounye a manti, m ap bay. Manti. Yo, yo.